Oh, mwen m la ou di m pa la. Di moun nan antre. Antre. M pa konprann ou. Oh, bon m la ou di m pa la. Kòman w fè konsa? M pap vin lakay ou ankò. Sa k ap fè la? Sa k gen la? Kòman fi sa ki fè gen move jan konsa menm? Ah, mwen pa move jan non, m di m pa la. M pa, bon poukisa w di m pa la? Non, m pa konn moun nan, m pa konn kiyès li ye. Ou pa konn moun nan, men ou pa oblije di m pa la, m la. Sa k gen la? Poze men. Anyway, m pa prete non ava. Se lè yon ti fèt yon moun envite m la e m te vin kote w, m te vin pou w, m pa konn si w pral nan fèt la. Oh! Ann ale non, fatige. Kòman fatige sa? Non monchè. Men dam nan di w fatige. Ann ale monchè. E just m te chita la m pa t ap fè anyen. Fatig te nan kò m vrèman, ann ale non. M pa vle w nan kòt non ava. Monchè, sa bay kenbe la? Ann ale patnè. Ann ale men, paske fèt la gentan kòmanse la menm. Ann ale. M ap vini, m ap vini, ou mèt al dòmi, m ap vini. N ale. Ya. Sa la monchè, m pa t ap fè anyen la. Dòmi m ap pran m la, apa. Ya. Ou mèt al dòmi, m ap vini, m ap vini ta aswè, ou mèt ale. Al dòmi. Damn! Gade m fin bay mete bagay la nan ji a pou mesye a pou l al dòmi. Salopri a sot kote l soti l vin al gate bagay la. Kèt mesye. Kèt! Kote nèg sa soti l vin la avèk tèt tèt bal tèt kòde l la? Merde! Gade yon bagay mesye a fè m rate la non menn. Pa gen pwoblèm Drex, m ap chèche yon lòt plan pou ou. Si m konnen m di mouche a Drex pa la non. Gate feeling m aswè a bon. Wi, antre. Taina, kòman w ye la? M anfòm wi, vi e ou menm? Epa w rete w kouche nan kay la sèlman ou pa fè okenn aktivite? Ah, kò m pa pèmèt mwen fè anyen la ke kouche, m pa kache di w. M pa janm tande w nan telefòn, m pa janm tande w ap fè anyen pitit. Fò w mete gete nan kò w. Bon, ann al nan bar la avè m non. Bar menm vi? Oh! E pa sèl bagay alkolize non ki nan yon bar ou te ka ale ou chita nap bay de twa blag nou epi nap nap pase. M pa renmen, m pa renmen al kote sa yo, m pa prale paske ou pa janm konnen DX gen dwa pase l wè m oubyen yon zanmi l gen dwa panse se yon bagay otreman map fè. Kisa DX? An pou jan DX mete w deyò la Wap mal pase, mantalman ou gentan ou m pa konn nan ki sans ou ye la kounya kounya wap di DX. Men ou konnen frè lè moun nan rann ou mal ou pa fè menm bagay se pou rete an silans ou pa fè de bagay pou fèl fache tou pa agrave bagay la. Ebyen an silans pitit potèt ou ap pete. Ou pa janm soti ou pa janm mete kòw deyò ou pa janm fè ankenn aktivikte pitit. M bon wi vi, mwen kal enjoy ou. Oh, mwen gen de twa medam la pou ann al ann al fè yon fun. Ou konnen sa pa stil mwen, m pa prale. M plis renmen lè m rete sèl. Oh, ok, ou konprann. Ou rete sou yon nat, w ap priye, w ap tann DX k ap vini pou ou, e, e zanj Gabriyèl. Waw. Mesye, men medam kou wè yo, fanm kou wè nou yo, monchè m pa konnen, m pa konnen. Waw. Antoulèka m pa fon ti soti epi m ap retounen ankò, ou konprann? Ebyen ale non, pridan. On sèl bagay mwen di w Dana, fò w fè, kòm w ap priye e m konnen Bondye ki solisyon an, men fò w fè pridans tou wi, menm pridan w di m nan, fò w fè pridans paske ou pa manje byen, ou pa bwè byen. E ou fè tout jounen w lè w kouche la. Kenenpòt bagay ka rive w anndan chanm sa. M pap gen anyen, Bondye ap pwoteje m, m ap jene, m pa ka, m pa ka, gen de bagay m pa ka fè yo. Ban m kite m fin fè kèlke jou priyè apre sa ma, ma, ma. Ou te tande Dayane? Mwen menm, m pa tande l. Li pa janm rele w? E DX pa janm fè tantativ rele w? No, m eseye rele Dayane, oh my gosh, Dayane pa pick up telefòn nan. M eseye ekri l nan Messenger, m ekri l nan WhatsApp, li pa janm pick up telefòn nan. Ou serye? Ke Bondye fè w gras kòm se li w ap priye. Kounye a w ap pati ansanm a Wood? Bon, m pral rele l men li te di m l ap travay men m pa t fè plan pou li non. Se avèk medam yo m ap fon ti. Pa fè bagay pou l fache non. Non, ou konnen m pa moun pou sa. Depi lè m fin jwenn Wood la, m gen kle, m gen kle lespri m. Ou konprann, m gen kle kè mwen. Enben chouchou, n ap tande, tande. Dakò kòkòt. Ok, n ap prale. Amize w byen? Ok. Bon mezanmi ooh, Vi konnen se moun legliz mwen ye, mwen pa nan jan de aktivite sa yo al nan club, al nan bar, al bwè, al a medam al danse. Pou Vi vin mandem pou m al nan bar. Eske jan m tap doute avan yan m pat byen ap doute de Vi? Eske se pa yon plan l bezwen fè la pou m ap danse, pou m sou epi pou DX pase oubyen yon zanmi DX ta pase pou l wè m nan yon kondisyon parèy, yon stil medam ap danse, l konnen sa pa stil mwen. M twouve sa dwòl, kòman l fè mande m pou m fè yon bagay konsa? Antouka, Bondye sèlman k konnen. Sa ka rive tou lè w wè m tris, li ta renmen m met yon ti lajwa nan kè mwen. Men lajwa sa e sèl Bondye k ap ban mwen, li pa al nan bar la. Ok, kounye a Non. Rive lakay ou men. Fè cho non apa. Ou rive men. Kenbe kenbe kò papa, kenbe kò. Kenbe kò. Ou rive lakay ou men. Yo, kenbe kò men, kenbe kò men. Monchè, ou lakay ou kounye a men. Oh, sa check bien. Bon, e depi lè m fin pran mesye a, li di m li pa santi kò li. Oh, nou pa bon, mennen DX nan fanm, depi jan m di w ap vin la ou t ap bay pwoblèm nan, mennen DX nan fanm. Pale nan fanm sa, non, nèg la pa santi l byen. Li pa santi l byen. Bon, DX santi l ap byen pwòp kounya l pa santi l byen, sa sa vle di? Sot dòmi an, DX anfòm? Misye anfòm, li anfòm, li just santi tèt li ap vire, so m pa konnen kisa l genyen. Kòman sa tèt li ap vire a? M pa konprann. Yeah, m pa konn sa l genyen. Bon, an kisa l on ti fèt m ta prale, m pa menm gentan al nan fèt la menm. M al avè l lakay la, m wè l pa santi l byen, so e sa fè m oblije vini avè l la. So. DX ou ok? Ou si ke ou byen? Li anfòm, mesye a di li anfòm, m just al dòmi, ou mèt al dòmi kote w la, li di li anfòm, kite. Kote m al dòmi. Men just kite mesye a, li di li anfòm, just kite li. Ebyen DX, m ale awa, demen si Dye vle, men wa rele m pou fè m konnen kòman bagay yo ye men. Ok, ok, pase yon bòn sware. Ok, ok, mèsi. Ok, bye. Sa, bagay la met nan ji a wi ki fè l dous konsa. Oh! Pase w pou mwen cheri. Paske m konn bagay sa ap gaga w e pou sa m te fè l wi. Mouche a sòti kote l sòti l vin la, vin kraze feeling mwen pa mennen l vin genlè pè. Li wè DX. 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 Kite aswè a la. Fò kite. Foto cheri. Sa Kisa DX ou pèdi? M gen yon cheri, m gen yon. Hey! Sa w ap fè la? Oh! Kisa DX? Sa w ap fè la? Sa m ap fè la? Al nan chanm ou machè. Oh, mwen sot byen pase la e kounye a. Al nan chanm, m pa konprann ou. Oh oh! Byen pase la e kounye a ou di m al nan chanm mwen. Fè m gen m pa ka touche la. Al nan chanm ou m di w. Al nan chanm ou, al nan chanm ou m di w. Ok bon. Ou mèt pran kabann nan, m kite kabann nan ba ou. Tenten wap fè DX konnen w pa konn sak sot fèt la. Gade w nan 2 pla menm la kounya. Ranse pran pòz sesi sela. Kòman w pral plede la kounya w pa ka plede. Se mwen wi Dayane nan. Se mwen k Dayane nan. Mwen. Se mwen k Dayane nan. Oh m gen lontan m pa pase la. Se pa la Dayana rete? Ban m al gad kòman l ye. Depi lè m mete sè an deyò m pa janm kwaze l. Ki nimewo kay la te ankò? Ki nimewo kay la te ankò? Oh men machin li an. Ban m tou pase wè l. L ap byen kontan wi. Oh! Donk ou menm sa w ap fè la? Ou menm m ta mande sa w ap fè la? Kijan kisa m ap fè la? Dayana pa la? Si Dayana pa la? Èske Dayana pa la? Yo pa di w Dayana pa ret isi ankò? Kijan Dayana pa te isi a? Bon se kay li li w ap vin di l pa ret isi a? Al enfòme, Dayana pa ret isi ankò. Al enfòme l pa ret isi a. Ou mete l deyò nan kay la? Epi kijan l gran konsa? Èske kote Dayana? Kote kote Faustin antre la? Kijan kote? Epi m te byen bezwen w wi. An se la w rete? Linda, Kounye a la ou met Dayana deyò? Hee! Apa w toujou nan figi m Linda? Sa vle di la Dayana pran w li mete w nan kay la? Ou gen pwoblèm avèk sa? Hum. Èske Dayana la ou pa? Linda, apa w jwe ak dife? E men w ranje nan figi m lan wi. E men w ranje nan figi m. Linda, ou wè si m konnen ou te la m t ap sòti yon bokit dlo m benyen w byen. Ki bokit dlo? Oh, m t ap manje w. M pa sou san m jodi a. M t ap manje w. Mwen menm tou m pa sou san m pase m Ok, ok, vire do ale, ok? Kisa? Ok? Èske vire do ale. Gade yon fanm frekan. Ala fanm oh, ok. M wè kote w rete m ap vin pou ou. Ala fanm soumoun. Gade fanm nan soti l pouse. Ok pa gen pwoblèm map pran w paske m poko fin avèw avèk bagay Jessie nan sanwont. Fanm nan pouse m kareman wi. Banm al frape ankò. Pase l pa gen dwa pouse. Ouvè pòt. Map pran w tande manman sanwont. E lè w rete map vin pou ou. Nèg sa men bòt map met nan pye m oubyen tenis. Gade fanm nan pouse m wi. Wè map mal dòmi aswè a wi pouse sa l ban mwen an. Epi l gen fòs wi sou moun nan. M al lakay mwen. Si e sa m konnen m tap vin wè la m pa tap pase la non. Gade koze mesye. Diana pa ret la ankò. Linda frekan si m konnen se Linda ki tap vin la m tap fout pran bokit dlo m voye sou tèt li. Kounya men lap vin di m konsa oh lap vin pou mwen. Wè kote Linda frekan. Sa m te fè l nan Jason nan pat sifi. Map tann pou Linda ta vin. Kounya depi pòt la frape, kit li te Vi, kit li te Linda, kit li te Diana map pran bokit dlo m voye sou tèt yo. Paske di ex di m pa kite pèsòn moun vin la. Fi a gate sanm wi. Antouka, prepare pou yo mèt, yo mèt tann paske m konn Diane pa konn jwe. Men si m te gen bon papye nan peyi sa mesye yo pa t ka ranse avè m non. Humm. Pou al anndan. Degaje w pou al anndan paske mwen m pa pran fè. Non m pap fon pa non. Deja w wè m abiye m prale nan travay la epi ankò Dirèk te mete m deyò la tankou chyen devan pòt lakay li m pa pral antre anndan. Non vye m ale pou tèt mwen menm. Non, pou tèt ou wi pou tèt ou menm vrèman e pou tèt ou menm m vini la. Fò w konnen Dirèk te sou le kou d'emosyon vi se sa k fè li pa t Ki le kou d'emosyon sa? M pa bezwen konnen gade w nan pwoblèm w ap pale fransè m pa bezwen konn si l te sou le kou d'emosyon si l te sou le kou de foudre. Kote w wè m ye la m pap antre anndan e si m ta wè Dayane anndan fò m ta batay ansanm avèk li. Ebyen ok tout sa w bezwen ban mwen regle sa ok. Ebyen wi al regle sa. Dirèk fin ap fè maledve ansanm avèk moun. Ou pa menm fè l anyen menm menm l ap fè yon pakèt vye bagay kounye a ou vini la w ap vin di m le kou d'emosyon ou t ap ri m. M pap fè yon pa la e si m antre anndan la m ta wè fò m ta debouche tèt Dayane pou m ta santi m alèz. Lè sa a, kiyès k ap frape a? E pa DX, DX al travay e DX gen kle. Oh, lè a 7 è. Apa e Dana, sa Dana vin fè la? Fèmen pòt la non. M ap ouvè l, sa l vin fè la? Vin anmerde moun la, l ap vin mache dèyè DX la ankò. Fout ou deyò, ret deyò. Fin fou non pòt anraje non pòt ap frape yon pòt. Fi sa pès li pap kite pòt la non. Sa. Sa Dayana vin fè la? Mwen m di ex di m pa fè m pa pou moso. Dayana? Sa k pase? Sa w vin fè la? Kòman w ye Dayana? Ou kwè DX mete w deyò tankou yon chyen. Sa w vin fè la? Kisa? Ou pa wè m fanm, ou pa wè m anfòm? Kòman sa èske w anfòm ok? Kòman w pale konsa? Ou pap ka antre la. Yes mwen anfòm. DX di ou pap ka antre la. Ou pap ka antre, je suis désolée, ou pap ka antre. Dayana ok? Ou pap ka antre paske DX di non. Yes mwen ok. Akè kay pou epi e fwa pou fwa epi ouvè pou ou. Yo te mete w deyò tankou yon chyen. Kay pou ou. Dayana ou anfòm? Lè moun ap pale de kay, ou pale de kay tou. Ou pap ka antre la. Se kay mwen li ye. Yes m anfòm. DX met kamera nan kay la, ou pap ka antre. Oh oh. Whatever. Ou pap ka antre. Sa DX fè Dayana? Sa k pase Dayana? Ou pa janm fèmen pòt la sou mwen? Oh, genlè sa Vi ap di a se vre. M al rele Vi. Oh! Pou Dayana fèmen pòt sou mwen? Reyaksyon mesye, sa Dayana fè m la? Sa Dayana fè m la? Oh! Kòman sa pase? Kòman sa pase? Apa w pa di anyen? Dayane pa vle m antre. Ki Dayane sa k pa vle m antre? Yo gentan rele m la, m gentan an reta. M prale, m pral travay, epi lè m sot travay, m ap tounen la. M ap pase pran w, epi n ap tounen la ansanm pou Dayane ka kite w antre anndan kay la. Ou tande sa m di w lan? M sezi wi. Ou sezi? M pa t toujou konn pale w? Lè m pale w, ou panse se mwen menm k ap fè pawòl? Kounye a w wè kòman bagay la ye? Anndan pwòp kay ou pou Dayane soti kote l soti pou l mete w deyò? Enben, kòm mwen pral soti la, kite m al soti. Epi m ap, lè m tounen la, m ap vin ansanm avèk ou la pou w kapab gen kontwòl Dayane. Ann ale. Tout bagay sa gen pou l fini. Sa gen pou l fini. Bagay sa gen pou l fini. Sa se yon betiz. Sot travay la, kounye a m pral rive lakay la pou m al pran Dayana. Pou l ka al dèyè rad li avèk tout telefòn li, machin li. Moun yo pran fi an yo mete l deyò. Yo lage l san anyen. Gad yon koze mezanmi. Kè m fè m mal pou eta m wè fi sa ye, pou sa m wè ti dam sa ap pase. Oh Dayana mezanmi gad yon pwoblèm non. Sak fè m pa wè sa pou m di ankò non. M vrèman pa wè sa pou m di ankò. M pral lakay la, la m pral pran li pou m mennen l pou l al dèyè l. Kounya pou pit la vin anndan lakay li pou l vin chèche tout bagay li te kite, Dayane pa vle l antre anndan pwòp lakay li. Bondye sèl ki konnen. La ou pap antre anndan pou al kote Dayane? Ah, Vi m pa kwè m ap ka antre anndan non. Sa Kòman ou fè pap ka antre a? Yè m mennen w la, ou vini la, Dayane fèmen pòt la sou ou. Men kounye a w vini la, men ou gentan santi w pa ka antre, w ap tranble. Sa w gen w ap tranble devan Dayane konsa? M pap ka antre Vi, ale non. M kwè ou menm avèk Dayane menm laj nou gen. Pou Dayane ap fè w pè menm pwòp kay ou, ou pa gen telefòn nan men w, ou pa gen machin, ou pa gen rad, on seri de rad w ap, de grenn rad sèlman w gen nan men w. Poukisa w pa antre pou w annik pale ansanm avèk Dayane? M jis pa anvi pale avè l. Vi antre pou mwen. Lè ou konnen zanmi m ou ye, al eseye. Paske Ok, m pa gen bèl lè ansanm avèk DX, Dayane son frekan l ye. DX pa la, ou pa wè machin li pa la. Ebyen, m pral antre anndan an, si Dayane mal kanpe, mwen menm m pap nan rans ansanm avè l non, m deja di w sa, lè m tounen pou pa di m se move moun. M pap di w sa cheri, mèt ale. Enben ok, pa gen pwoblèm. M pral anndan an pou m kapab regle ansanm avèk Dayane pou m ka mande l kòman fè l pa kite w antre la, yè m pèdi tan m mennen w la. Mande m sa k Dayane nan. Tout lasent jounen son Dayane k ap fè aktyalite. Dayane, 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 Dayane tout kote. Bezwen konn sa k Dayane nan jodi an la. Pa vin ouvè pòt la la pou wè sa k ap rive. E m ap rele polis pou yo pou m konnen èske Dayane e pa anndan kay sa l rete. M bezwen konnen. Kisa w bezwen? Kisa m bezwen? Kisa w wè m bezwen? M tande Dayana vini la kareman w pa vle ouvè pòt pou ba l antre. Èske se pou ou kay sa ye? Èske se ou k divòse moun yo nan maryaj yo? W ap bat mwen? M ap bat ou menm wi! M ap bat ou, ki kote w prale? Ki kote w prale? M ap.